Ok, ok. E wi, e nou gen Blondedy avè nou la. E Blondedy, e nou wè tit mizik lan rele Pou ou. E nou ta renmen konnen e poukisa e ou menm ou chwazi tit mizik sa. Pou ou, pou kisa l vle di pou ou? Lè w di pou ou, yon bagay pou ou. Èske se mwen k pou ou? Kisa k pou ou? Kisa k pou ou a? Pale avè nou. Poukisa Li pou mwen, pou ou? E sa vle di pou ou. Pou ou a vle di pou nou tou lè de. Moun ki, mwen pou ou, ou pou mwen. Tankou ou menm la, ou pou yon moun, moun nan pou ou. Nou pou youn lòt. Pou ou. Ok. Ou konprann? Ok. So, mizik videyo sa, mizik sa ki rele Pou ou an, èske li gon istwa kache ladann? Èske se yon istwa ki veridik? Èske se yon istwa vrè? Oubyen se yon tit nou chwazi epi nou devlope l? Èske gon sekrè nan Pou ou an? Pou ou an gen anpil sekrè ladann, li gen anpil istwa vrè ladann, li gen anpil, tèks la se yon tèks ki vrè. M panse ke tèks la gen anpil pou wè avèk, paske mizik la se D-Perfect ki ekri li. M panse ke tèks lan gen anpil pou wè avèk D-Perfect, li ekri l pou mwen, epi mwen menm mwen gen enpresyon ke mwen chante l pou li. Paske li gen anpil pou wè avèk li, e li gen anpil pou wè avèk mwen, li gen anpil pou wè ansanm avèk mwen, ansanm avèk li. So, se yon mizik, m te kapab di w ke li ekri l pou mwen, epi mwen chante l. Si m ta vle di kòman m ta vle mete l trè, trè klè. Se yon trè, trè bèl istwa ke anpil fanm pral retwouve yo ladann. Se yon trè, trè bèl mizik. Se yon mizik ke l ap tande epi li di m, waw, m ta renmen tande w k ap chante mizik sa, mizik sa ap fè vwa w byen. Epi m di l vrèman, li voye m al mizik la, m pa t feel mizik la vrèman lè m fèk al tande l, m di, oh, nice. Epi nan 2 zèdtan, petèt yon 2, 3 zèdtan pita, li voye tèks la ban mwen, li di mwen fin ekri l. M di, waw! Lè l voye tèks la ban mwen, lè m li l, m fè, oh my God! M di, waw! Kilè w gentan ekri bagay sa la? Li di, kounye a la m chita m ekri l. So, tèks lan se yon tèks ki trè pwofon, li gen anpil, anpil lanmou ladan l, anpil. E di se yon istwa vrè li ye. Enèji pozitiv, yeah, se yon istwa vrè. Waw. Yon istwa vrè. Bon, e Blondedy, lè w voye je w nan endistri amerikèn nan, ou wè gen anpil bann atis ki kwaze sou 7 yo renmen. E nan fim nou wè sa tou, tankou gon fim ki rele Mister Smith avèk Madam Smith, Di Mrs. Smith, nou wè e lanmou blan e Beyoncé avèk Jay-Z, li devlope konsa, yo fè mizik ansanm, epi 2 moun ki ansanm. E Rihanna avèk Chris Brown, se menm kout baton an. Èske ou menm nan mizik pa w lan ou menm, èske se yon lanmou ke nou menm nou vle vin di pèp la, ke wi, nou ta, ou konprann, nou ta ansanm oubyen, paske ou di konsa ke se yon istwa vrè. Èske atravè videyo a nou pral jwenn de sipriz e ki pral afirme ke ou menm avèk D-Perfect ke nou gon lanmou ansanm? Mwen panse ke l ap mye si moun, si yo rete tann demen swa pou yo gade videyo an, epi y ap konprann, y ap konprann mye. Lè m di w ke se yon istwa vrè, fòseman se istwa pa m, li pa fòseman ke li ka, sa pou l ka istwa pa m tou, m pa, je n'en disconviens pas, m pa di non, non, men li pa fòseman istwa pa m. Men tankou jan m sot di w la, li se yon mizik ke D-Perfect ekri pou mwen, m chante l pou li. Ok. So, paske lè de, se kòmsi mizik lan ouvri lavi nou tou lè de nan yon sans. Ok. Ou konprann sa m di w? So, m panse ke l ap kouvri lavi yon pakèt lòt moun tou ki konn sa k vrè lanmou, yon pakèt lòt moun tou ki gon moun nan vi yo ki vle di, ki chanje vi yo, ki vle di yon pakèt bagay pou yo. Paske anpil fwa, ou konn twouve w nan yon sitiyasyon epi w gon moun ki nan vi w epi moun nan vle di tèlman de choz pou ou, oubyen w gon moun ki antre nan vi w, moun nan kòmsi, e kòmsi ou santi moun nan debalize lavi w, li met lavi w tèt anba, men nan yon Ou konprann sa m di w lan? So, mizik sa l ap kouvri tout moun nèt. E menm si ou pèdi yon lanmou tou, menm si yon moun ta jwenn yon lanmou yon move fason, li ganye yon lanmou nan move fason, kèlkeswa fason an, depi se kèlke choz ki a rapò avèk lanmou, ke se pèdi ou pèdi l, ke se ganye ou ganye l, mizik sa l ap touche w, l ap rive sou ou. E si w poko renmen nan vi w tou, l ap fè w santi ke ou manke yon bagay nan vi w, fò w al chache konn sa k lanmou an. Ki jan pou feel love. Bon, Blondedy, nou kapab wè sou Facebook, nou wè gon foto, m wè ke ou gon tenis nan pye w, m wè l nan pye D-Perfect tou, ou fè tatou sou dwèt ou, menm jan avèk tatou pa l la. Ou vwayaje, ou tèl, ou nan tèl peyi li la tou. Èske tout sa fè pati de mizik videyo an? Èske se fim n ap jwe oubyen èske gon pakèt verite ladan? Paske lè w mete yon tenis menm jan. Non, paske m pa konnen, paske lè w gon tenis nan pye epi w retire l ou bay mesye a li, li gon pakèt siyifikasyon ladan l. E nou wè tout kote ou ye, ou lakay ou, fèt ap fèt misye la. Èske vrèman vre nou atache? E ant parantèz, yon ti kesyon m ap poze w. Bon, tenis lan se yon kikit ki te nan pye m avèk abiman an. Se yon kikit ki te nan pye mwen avèk abiman an, epi talon kikit la t ap fè zòtèy pye m fè m mal. Li te fèmen dwèt pye m devan yo, yo t ap fè m mal anpil. Epi li menm li ban mwen, li te gen tenis lan nan machin li, li ban mwen tenis lan. Ou konprann? Li ban mwen tenis lan, mwen mete tenis lan nan pye l. Tenis lan yon ti jan twò gwo pou mwen paske se tenis li li ye. But, kanmenm, se yon gentleman, D-Perfect se yon gentleman li ye. So, ou konprann sa m di w lan? So, li te retire tenis lan nan pye l, li ban mwen l, epi li menm li rete nan machin nan, san anyen nan pye l, epi lè l rive lakay li, li pran lòt tenis, li foure nan pye l, so, le landemen, li jis met tenis li nan pye l, epi nou pa menm peye atansyon a sa menm. Se lè l wè l sou Facebook la, epi li di m, look, gade, gade, yo, gade. Epi nou gentan wè sa. Sa vle di misye trè trè jèn jan. Non, sa, son misye ki te jèn jan dèyè. E Blondedy, èske, eskize m wi, li yon ti jan pèsonèl kesyon sa, but m ap poze w li kanmenm, ou konnen menm tou la pou m poze kesyon kèlkeswa moun nan. E w ap tande mwen? Yes, m ap tande w. Èske ou renmen D-Perfect? Anpil. Antan k ami oubyen antan k amoureux? Non, kesyon sa kounye a m gen dwa chwazi pa reponn. Al gad videyo a demen si Dye vle pou yo wè. Yo pral gad videyo a pou yo wè. Ou menm ap fouye zo nan kalalou. Bon, e sa w panse de, bon, e m pral poze yon kesyon ki trè jeneral. W ap gade pou w wè, e yo toujou ap di, nan lanmou, laj pa egziste. E nan faz pa w la, m pa konnen ki laj D-Perfect genyen avèk ou menm tou. Bon, e ou menm ou te ka elabore bagay yo. Èske vrèman vre ou menm, m ap poze w kesyon sa pèsonèl ant mwen avè w, èske nan lanmou laj egziste? Non. Laj pa egziste, laj, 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 bon, m p ap di laj petèt pa egziste non, si fizikman palan, kòporèlman palan, moun nan, moun nan gon laj epi li konpòte l nan laj lan tou. Tankou yon fanm tankou Mala, ou konprann sa m di w lan. Ranje kò kote w ye an m pa ka tande w byen non, wap banm zen an byen la, m wap koupe la, wap rate. Non, mwen di konsa, tankou yon fanm nan a laj de 37 an, pandan se tan w ka jwenn yon lòt fanm ki gen 37 an ki ka petèt parèt granmoun, granmoun pase m, ou konprann sa m di w lan? Wi, wi, wi. But, mwen parèt, ou gen dwa di, oh, 37 an ou gen? Oh, wow, ou konprann? But, Ann pa menm ale la paske laj pa anyen nan lanmou paske sa ki enpòtan nan lanmou se koneksyon. Koneksyon. Se koneksyon paske depi w gen koneksyon avèk yon moun ke w renmen, sa ki rele palpitasyon an li fèt lakay ou, m pa kwè sa enpòtan. Pa kont m pa yon granmoun pou al pran ti 15, 16 ans, men on jèn gason tankou D-Perfect mezanmi ah monchè. On gentleman tankou D-Perfect. Ah wè. D-Perfect son nèg nèt li ye. Ooh, tèt chaje. Bon. Konprann sa m di w, D-Perfect pa yon ti. Tèt chaje. Bon. E pa yon ti. M pa ka tande w byen non Blondedy, si w vle rele m dirèk paske monchè se kesyon k mennen kesyon. Ou mèt pale wi men tande ti rate. D-Perfect pa yon timoun, li pa ka, li pa tap janm ka ba m pwoblèm. M kwè ke D-Perfect gen, D-Perfect gen 25 ans, mwen gen 37 ans. So, pa vrèman gon gran diferans si m ta nan yon relasyon avèk D-Perfect. Ou konprann sa m di w la? So, je ne vois pas pourquoi tout pale anpil sa. Epi tou, laj lan, se pa sa k enpòtan. Sa moun ap di, se pa sa k enpòtan. Se feeling nan, se koneksyon an, se emosyon an. Jan moun nan, jan moun nan fè w feel, jan moun nan respekte w, jan moun nan la pou ou. Jan moun nan antre nan tout ti detay ke w ap fè, jan moun nan fè pati de vi w, se sa yo ki enpòtan nan relasyon. So, si ou menm w ap tande live sa a la, ou gon moun ou avèk ki fè w byen, men akoz de laj ou santi ke se yon baryè li ye pou ou, m vle pou kraze baryè sa a lage l atè. Paske se pa sa yo ki enpòtan. Ou gen dwa avèk yon gran, yon jenn gason 37 an nan laj mwen pandan se tan. li pa sipòte w, li pa kanpe avè w, li pa ankouraje w, li pa bat bravo pou ou, li pa reklame respè w, li pa achte respè w. Pandan se tan ou avèk yon timoun, yon timoun 25 an, 26 an, li reklame respè w, li achte respè w, li sipòte w, li kanpe avè w, tout sa w ap fè, li antre nan tout ti detay ou, li renmen w, li renmen w, li konn lè w fatige, li konn lè w sipoze dòmi, li konn lè ke w sipoze manje, li konn kisa pou l fè pou ou. Gen yon moun ou avè l kòmsi ou pa menm bezwen ouvè bouch ou pou di, moun nan gentan panse l. Depi anvan ou panse bagay la, moun nan gentan di l. So, se sa ki enpòtan nan relasyon. Laj lan, se nou menm nan kominote pa nou an ki bay laj valè. Laj pa gen enpòtans. Depi moun nan gen matirite. Sa ki enpòtan nan relasyon, lè w ap konvèse avèk moun nan, gade moralman, entèlektyèlman, D-Perfect se yon moun ki fè tout etid li, ki trè entèlijan. Entèlektyèlman, èske moun nan gen yon mwayen, yon fason de parler, yon fason de voir les choses, yon fason de comprendre, une manière, ou konprann sa m vle di w la, konpòteman li, tout sa. Se trè enpòtan nan yon relasyon. Men laj, de bagay ki pa enpòtan nan relasyon, laj avèk sèks. Paske sèks, m di tout moun sa, an 2020 nou ye la, si yon gason pa ka fè yon fi vini, ou mèt konnen li gen pwoblèm mantal. Tout timoun, tout granmoun, tout moun ka fè yon moun vini. Men li difisil pou renmen yon moun pwòp, li difisil. Mwen sa m bezwen nan yon relasyon, that's all I need, paske li enpòtan pou mwen anpil, sipò. Sipò. M jis bezwen yon moun ki, yes, se sa sèlman m bezwen nan yon relasyon. M bezwen sipò, m bezwen moun ki sipòte m, m bezwen moun ki konprann travay m ap fè a. M bezwen moun ki konnen ke. Èske ou jwenn sa ou menm, ou jwenn sa? Nan moman la, yes, mwen jwenn li. Ok, nan moman la, ok. Men avan ou pa t jwenn li? Yes. Non, m son moun ki gen, ki lack, m son moun ki lack sipò anpil. Ok. Paske yon fi tankou m ki grangou pou siksè. M son moun ki grangou pou siksè. Ok, se byen sa. M grangou pou siksè paske mwen konn gade pitit mwen k ap soufri grangou. Mwen konn gade pitit mwen nan nesesite. So, nan moman mwen ye la kounye a, a laj mwen ye a 37 an, m ret 3 zan ankò. Ok. M rete 3 zan ankò pou mwen chanje yon paj nan lavi m. So, pandan 3 zan sa, mwen grangou, m ap soufri grangou, mwen swaf, bouch mwen sèch. Fò m gentan ratrape sa m ap ratrape a pou m sekirize pitit mwen. So, si yon moun nan vi m, m vle w konprann lè m desann stage la, m jis bezwen bra w la pou m monte sou li pou m kouche. That's it. That's it. Si yon moun nan vi m, m bezwen pou konprann lè m desann stage la pou voye yon bagay sou mwen pou bo m pou di m good job. Si yon moun nan vi m, m bezwen pou konnen ke malèt yo, pil machandiz yo pou rale yo avè m. Si yon moun nan vi m, m bezwen sa. M pa vle pou chita w ap gade m, pou w ap gade sa m ap fè, pou w ap tande sa m ap fè. Ou pa konn anyen de mwen, ou pa konn monte m, ou pa konn desann mwen. Sa vrèman enpòtan nan relasyon. E kounye a ou jwenn li. So, Yes. Ou pa t jwenn li. Se pa yon bagay ou jwenn fasil nan moun. Ou konprann. Se pa yon bagay ou jwenn fasil nan men moun. Gason ayisyen pa sipòte. De bagay gason ayisyen gen lakay yo. Yo ta toujou renmen se yo ki pou a la wotè, ki pou ap ba yon fanm. Yo pa, yo gen yon pwoblèm de sekirite, de lakay yo. Depi yo wè yon fanm ap depase yo, yo vin santi ke yo enferyè. Ok, ok. Yo enferyè a fanm nan otomatikman, yo kòmanse wè w yon lòt jan. Epi, depi yo wè siksè w, yo entimide pa siksè w. Ok. Ou konprann sa m di w lan? Bon, e la madam, m gen yon dènye kesyon pou ou anvan m voye w ale. Ou konn, se bagay ou la fè m poze anpil kesyon. M ap tann videyo an, anpil nan nou ap tann videyo a. Demen, pa gen manti lan sa, 8 è PM, anpil moun ap tann videyo an. Mwen menm, se premye moun k ap tann videyo an. Men m pa ka tann 8 è rive demen pou m wè l. Nou pa konn sa k pral pase nan videyo a. Nou pa konnen pou nou di wi ou non. Ok? Men aprè videyo sa ki fin sòti an, nou ta vin wè ke ou afirme wi. Gon nouvèl ki epapiye la, gon nouvèl la ki pase nan mizik videyo an, ke ou reklame wi ou menm avèk D-Perfect. Èske Blondedy avèk D-Perfect aprè mizik videyo an, wi m ap pale, epi nou ta vin tande ke wi yo ansanm? E relasyon ke ou ladann nan, m panse ke ou se yon moun ki marye, ou gen mari, èske se yon relasyon ki kraze oubyen sa ki pase? Bon, jiskaprezan, mwen pa konfime ke m ak D-Perfect, mwen pa di. Wi, nou poko konnen non, se yon kesyon nou poze kòmsi, an ka ou, paske m pa konnen, paske m pa konnen, so m bezwen al dòmi bonè la pou m tann demen, so e si ke sa ka rive, paske demen jedi, sa di kwa m gen randevou vandredi la, èske vandredi m ap vin la pou m di mezanmi gen pwoblèm. Èske ou panse ke vandredi, kòman ou panse m ka parèt vandredi? Èske vandredi m ap parèt m ap di, mezanmi, men sa m t ap di an moun yo renmen? Oubyen, sa m te panse a e pa sa? Vandredi, mwen plis panse w ap parèt, w ap di, w ap vin pale pou di, waw, gade gwosè chanjman nan vwa Blondie. Ok. Gade chanjman nan karyè Blondie. That's nice. Ok, ok. M pa kwè ke vandredi fokis ou pral sou jan de bagay sa yo vrèman, paske pwojè m ap pote an tèlman se yon pwojè ki bèl, tèlman se yon pwojè ki diferan de tout sa ke mwen fè deja. Ok, good. E m pa t janm panse ke mwen te ka menm fè yon pwojè konsa. Paske lè D-Perfect chante mizik sa pou mwen, li di m se mwen k pral chante l, m di yo, pa dwa non, a ki vwa m pral chante sa? Yes, ou ka chante l. M di non, m p ap janm ka chante chante sa. Li di m yes, ou ka chante l. Epi li fè m rantre Sendomeng vrèman, n ale nan studio Vivo an. N ap voye shout out pou studio Vivo a, pou tout moun ki ta bezwen rekòde yon mizik ki pa gen son ayisyen ladan l, al jwenn Vivo paske li pa, mizik li yo se son, se tankou se yon studio, bagay la tèlman, tèlman byen sonnen, se kòmsi se yon studio ameriken ou pral tande a. Bon, m kwè ke se sou sa ou pral fokis, ou pral fokis sou jan ke mwen travay sou talan, sou jan ke mwen travay sou vwa, sou jan ke, sou sa m pral fè a, sou sa m pral fè a, jan ke li pa.